Kiwoyo kote nou! Aprè konferans evèk yo te nonmen Reveran Pè Bavon Marie Moubakanda Moulwayi omonye nasyonal Kiwo a, 15 fevriye 2025 lan se pral premye rankont ofisyèl li avèk kiwo yo nan achidyosèz Pòtoprens lan. Mès enstalasyon sa ap fèt a 9 è nan maten nan Jimnazyòm Ayiti Cheri, Dèlma 75, lokal Pè Esket yo. Pandan mès la, BNK ap pwofite onore Reveran Pè Guy, ansyen omonye nasyonal Kiwo a nan lane 1994 rive 2000, pou lanmou l ak fason li te konn travay avèk kiwo yo. Jou sa a tou, ekip Ann Pale Kiwo a ap selebre 5 lane depi l ap pote bon imaj ak bon mesaj sou rezo sosyal yo nan objektif pou mouvman rete inifòm epi gaye tout kote. Pa bliye! Jounen espesyal sa a ap kòmanse a 9 è nan maten rive 3 zè nan lapremidi. Ap gen anpil animasyon, tankou chan, dans, teyat ak anpil lòt sipriz. Wololoy! Vini, vini akeyi omonye nasyonal nou, Reveran Pè Bavon Marie Moubakanda Mouloy.